Bonjou, bonswa pou nou tout, kòman nou ye? Se yon plezi, se yon kontantman a chak fwa ke mwen monte abò, jis pou m kapab enfòme w de tout sa ke nou konnen ke ou kapab gen bezwen e ki kapab sèvi yon pwoblèm pou ou. Jodi an, jan ke w ap gade a la, nou vini pou nou kapab montre w kòman ke ou kapab rive voye dokiman ke OIM mande a ale, jis pou kapab rive pran yon randevou nan OIM. Nou konnen, jan pwovèb granmoun nan di l, chèche patat se chans, ou pa janm konnen kot dlo pase l rantre nan bwa joumou. Ok? Sa vle di, tout moun ka tante chans yo, ou pa janm konnen. Byen rapid, nou pral montre w, lè ke ou monte sou email la, kòman ke ou kapab rive voye dokiman sa yo ale. Men byen avan, n ap mande w yon sèvis, ou menm k ap gade videyo sa a, pa bliye abòne, pa bliye ede nou pataje, se sèl mwayen ke ou kapab ede nou. Pa bliye kite yon like pou nou, kite yon kòmantè, sa ap fè nou plezi. Ann ale pou nou kapab wè kòman nou kapab rive fè sa a la pratik. N ap rantre la nan bwat email la. N ap wè kote ki make nouvo mesaj. Sa pral depann de lang telefòn ou an ye a. Kèlkeswa lang li ye a, w ap kapab rive konprann li. N ap antre ladan l. Ok. Sa se pa m nan k parèt la. Yo di w A. Nou pral ekri pa yo a ki se O I O M H Haiti. Haiti, V R F A komèsyal, O I M, O I M, punto, I N T. Ok, lè w fin ekri sa kounye a la, ou fini kounye a la, kisa ke w ap fè kounye a la? Kounye a la, lè ke ou fin ekri sa, w ap vini la, w ap make objektif la, nan ki objektif ke w ap ekri. Pa egzanp, mwen kapab mete, ok, mwen kapab mete randevou. Mesaj lan, ou kapab ekri yon ti tèks tou piti, pa egzanp, ou kapab di, sa vle di ou menm se yon egzanp m ap fè, ou ka ekri l nan lang ou vle, ou ka ekri l jan w vle. Ok? Yon egzanp, ou ka ekri yon ti tèks, ou se entèl, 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 men pou objektif ke ou ekri a, ou ta bezwen yon viza pou antre Brezil, oubyen pou antre fanmi ou, pou antre madanm, pou antre pitit ou, elatriye. Ok, kounye a la, lè ke ou fin ekri sa, ou pa gen lòt bagay w ap fè. Ou prale anlè ekran la, w ap wè kote ki genyen ti epeng sa la. Men ni montre w li la. W ap peze l. Epi, ou wè l make joindre un fichier. Ou peze l, m di w sa deja, sa pral depann sou lang telefòn ou an ye a, ok. Kounye a la, men tout dokiman m genyen sou telefòn nan, men tout parèt la. Kounye a la, si ke sa w bezwen an pa la, kisa w ap fè? Ou prale nan 3 ti ba sa la, epi ou ale nan imaj, ou chèche sa ke w bezwen an. Oubyen tou, si se telechaje ou te telechaje imaj la, ou pran l la. Kounye a la, lè ke ou rive, ann pran pa egzanp, ban m pran sa. E, atansyon, pa peze sou imaj la dirèkteman, peze nan espas sa la konsa. Si w peze nan imaj la, ban m montre w sa k ap pase. Ou wè la, ok. Peze egzakteman nan espas sa yo la pou chwazi. Men atansyon, fòk ou bat pou ta voye tout ale ansanm. Si w ka tou fè yon PDF ansanm avèk tout, pa egzanp yon PDF, tou mete tout nan yon PDF pou ka voye tout ale yon sèl kou. Pa voye yo grenn pa grenn. Pa egzanp, m pran sa. Ou wè kòman l parèt la? Kounye a la, tout ap parèt la. Otomatikman, m fin fè sa la, w ap vini la. W ap vini la konsa. Ou kapab rive voye l ale. Ok? Men pliske se te yon egzanp, m pa vle l ale, ou konprann, pou yo pa di nou menm n ap fè dezòd, ok? M p ap voye l ale non. M ap efase tout sa ke mwen menm mwen te mete yo. Ok, kounye a la, pliske mwen menm m pa bezwen l, mwen siprime yo. Ebyen, jan ke nou wè m fè demach la, se konsa n ap fè l, n ap voye dokiman yo ale, men asire ke sou imèl n ap ekri an, imèl la bon, imèl la ajou, se yon imèl ke ou konn ou kapab resevwa mesaj sou li. Si toutfwa ke ou se yon moun ki poko, ki pa gen yon imèl ki stab, ki poko konn kòman ou ka kreye yon imèl, m panse sou menm chanèl sa, w ap jwenn yon videyo ki montre w kòman ke ou kapab rive kreye yon imèl jis pou kapab rive fè pwosesis la. Deja, se sa ke nou te vle montre w. Si ke ou te renmen enfo ke nou sot bay yo, ou kapab fè nou santi sa, abòne ak paj la, kite yon like, pa bliye kòmante, ede nou pataje. Mèsi bokou, a la pwochèn, si ou gen kesyon, kite l nan espas kòmantè a. Mèsi.